Mwen m pa ka konprann, m pa ka konprann e. Eske m talè avèw prete si m fè manti tou di m manti m fèmen live la. Kite l pale Rayan, kite l pale. Tande, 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 bagay sa yo mwen menm se pa bagay m vle pale sou yo ankò. Se pa, bagay sa yo se bagay ki mete m nan yon pakèt divizyon m pa bezwen nan pale de bagay sa yo men. M konnen gon lòt ti fanm wap plimen kap baw bri tou. M pa site non l. M pa fè sa, m pa site non l. Tande, tande. Ou gentan konn kiyès. Gon pawòl ke nou di la, gon pawòl ki repete la, sa, e si yon moun tande li ap di se mwen menm ki rele, ki di, la fè bagay m tande m koupe ti, m koupe nan yon jou madi, m koupe sesi, bagay sa yo. E mwen menm bagay sa yo, m pa konprann yo, m pa konnen jan de bagay sa yo. M pa konnen yo, m pa konnen yo. Ryan son nèg ki pwisan Ryan. Ryan, tankou me, tankou Kendji, si w pa koupe samdi, ou pa koupe dimanch, ou pa koupe lendi. Se madi, mèkredi ou koupe kanmenm, se youn nan jou yo ou koupe, se sa k fè tipo ansent. Rosie, mwen menm bagay sa yo m pa konnen yo, m pa konnen yo. Paske imajine w, wi, se nan youn nan jou sa yo ou koupe paske w pa ta ka koupe. Mwen m pa fè manti non, Ryan koupe tipo yon madi. Moun nan kap bon enfòmasyon. Ryan, eske m pa rele w Ryan fon plumen avèk Tipo madi. Ou konnen Tipo san kapòt. Moun anfas lakay ou a daprè videyo m wè k vin jwenn mwen ki kanpe anfas lakay ou a, ki nan fas lakay ou a kap filme, ki ap filme w voye ale. Poukisa w pat voye videyo sa ban mwen Rosie? M pa wè videyo sa. Ou te dwe voye l ban mwen. Yes, m voye l ba ou. M voye yon videyo ba ou. M voye l. Babas promo zanmim. Byen blan cheri map vin sou ou wi. Map vin sou ou byen blan. Gon bagay map di w m pa fè sa. Gon moun ki gentan ekri m ki di pa.